Bonjou, bonswa tout moun. So, mèsi avèk tout moun ki gade premye videyo m fè mete sou chanèl mwen an. So, jodi a m ap di nou mèsi anpil pou tout moun ki gade videyo a. So, sijè mwen vle trete jodi a, se jis mwen vle vini and then pou m ka esplike nou kijan or maybe kòman ankò si m ta di w moun w ap viv avèk li a, èske ou renmen l or kijan ou ka renmen l. So, premye bagay mwen vle di sou sijè sa jodi a, se anpil nan nou e jis n ap viv ansanm avèk moun nan, but nou pa konnen egzakteman kòman pou nou renmen moun nan, but e pa renmen nou pa renmen l. Pafwa tou nou renmen moun nan, nou pa konn kòman pou nou trete l. Pafwa souvan e jis sa li rive m pèsonèlman lakay mwen nan lavi m, so e jis pafwa men e jis ou renmen moun nan ou jis pa konnen kòman pou trete l. Ou konprann? Paske anpil nan nou fè erè sa. Nou renmen moun nan akoz de sa, nou vin arive nou kraze relasyon an, paske sa pa mache. Souvan, lè w renmen ansanm avèk yon moun, fòk ou kapab pa wè tèt ou toutan, ou konprann? Paske pwoblèm sa ka vin koze jis, tank kòmsi m ta di w ou nan yon relasyon, e ou sèlman kòmsi m ta di w wè, la ou vin rann lòt moun nan jalou de ou menm. Ou konprann? Pafwa fòk ou ka bliye tèt ou nan relasyon an pou bay moun nan enpòtans tou. Ou konprann? Pafwa pou ou renmen yon moun, fòk ou trete moun nan menm jan kòmsi m ta di w ou vle pou moun nan trete w. Paske se konsa l ye. Ou konprann? Paske si w pa trete moun nan jan pou ta vle pou moun nan trete w, ou p ap janm jwenn moun nan trete w menm jan. Ou konprann? Pafwa nou espèk pou moun nan aji byen ansanm avèk nou epi nou menm nou fè sa nou vle. Lavi a pa mande sa, ou konprann? Epi tou, pwoblèm sa pa egziste nan relasyon sèlman. Rezon an, se paske nou tout nou gen jalouzi lakay nou. Jalouzi a sa k kreye l? Se mank kominikasyon. Paske pafwa nou nan relasyon nou pa di sa nou santi vre. Paske si w ap viv ansanm avèk yon moun, nou pa janm kominike vre paske rezon an, youn ap bat kòmsi m ta di w pou lòt la gen rezon e mwen gen rezon e mwen gen rezon. Pafwa mwen jan m wè l e jis menm lè ou chita w ap pale ansanm avèk yon moun ou di w renmen, anpil nan nou, nou pa chita pou nou tande moun nan ni pou nou konprann. Nou plis fokis pou nou tande moun nan epi pou nou ba li repons. Ou konprann? E pa konsa l ye. Pwoblèm nan, si w ap tande yon moun, ou pa ka tande moun nan pou ba l repons. W ap tande moun nan pou konprann moun nan. Paske si w pa tande moun nan pou konprann moun nan, ou p ap janm konnen egzakteman kijan moun nan resanti l. Paske se pwoblèm sa yo ki koz relasyon pa mache pi souvan, ou konprann? But, pafwa m panse kominikasyon li konte se vre, men e pa anpil nan nou kòmsi m ta di w ki konprann kominikasyon, ou konprann? E jis pou pale ansanm avèk yon moun pou l konprann ou, fòk ou tande. Paske si moun nan ap pale ou pa tande, but ou plis fokis kòmsi m ta di w w ap chache repons, se nèt pou konnen egzakteman kisa pou di moun nan. Ou konprann? Li pa fèt konsa e li p ap mache, ou konprann mwen? So, pou jere yon relasyon, fòk ou ka bliye tèt ou. Whatever relasyon w genyen avè whatever moun li ye a, fòk ou ka bliye tèt ou nan relasyon an, ou konprann, pou bay moun nan yon ti kras enpòtans tou, but m pa di w pou bliye tèt ou paske ou pa ka bliye tèt ou, ou konprann, but pwosès la se jis si w renmen yon moun, fòk ou kòmsi m ta di w pwoteje moun nan, kè pou moun nan, ou konprann, ede moun nan chache konnen egzakteman ki moun li ye, but si w pa janm fè sa, la ou vin kreye yon pwoblèm anndan relasyon w ke ou pa janm rann kont, ki se yon senp pwoblèm but se ou menm ki koz li. Kòmsi m ta di w, whatever sa w wè a e jis tank li grandi, tank li evolye, kòmsi m ta di w li devlope, li chanje, so se plis fyète pou moun nan. So, otomatikman, si w nan yon relasyon ansanm avèk yon moun, m panse kòmsi m ta di w la plis enpòtans ou fokis kòmsi m ta di w pou ede moun nan chache konnen egzakteman kisa l vle avè lavi l. But anpil nan nou e pa sa nou fè, nou plis fokis sou repete menm bagay yo, fè yon repetisyon anndan yon relasyon pou bagay ki ka fikse nan yon minit, nan yon segond e ki pa pa ta dwe menm pran yon jou, ou konprann? So, pwoblèm nan e jis, si nou mete tout sa m di yo la an pratik, mwen panse ke si m ta di w anpil nan nou, n ap ka reyisi yon relasyon, pase nou panse ke si m ta di w fè de twa zan ansanm avèk yon moun kite l, rive pi devan pran lòt, sa m ka konprann w ap fè eksperyans, but an menm tan tou se yon valè mantalite ki bon e ki pa bon tou w ap ranmase lakay yon valè moun ou pa menm rekonèt. Ou konprann mwen? Paske se konsa m wè l. So, si moun w ap viv ansanm avèk li a, depi l ka tande w, li ka konprann ou, sa se yon moun pou w konsidere, ou konprann, se yon moun kòmsi m ta di w ki ka chanje tou. But, laminit otomatikman moun nan ap bloke tèt li nan tout bagay, sa se yon pwoblèm li ye, ou konprann. So, pou kòmsi m ta di w avanse nan yon relasyon, fòk nou tou de admèt pafwa lè nou wrong, sa se kle a. But si w pa ka di sorry, and then ou pa ka admèt pafwa, and then gen kèk bagay ki pa sa, gen kèk bagay ki pa nan plas yo, ok, mwen fucked up, ou fucked up, se konsa l ta sipoze ye, but anpil nan nou e jis nou panse kòmsi m ta di w lè nou di sorry, nou fèb, but li pa fèt konsa, ou konprann? Paske si w nan yon relasyon ou pa gen konsyans, e kòmsi m ta di w ou pa menm bezwen antre nan relasyon. Relasyon pa fèt san konsyans. Whatever relasyon avèk w ap gen ni a fanmi w, moun lakay ou, moun k ap viv bò kote w, jan m di an, e konsa videyo a ye. So, e pou sijè sa m vle devlope jodi a, relasyon pa fèt san konsyans. Paske laminit ou pèdi konsyans nan relasyon an la, ou vin kreye yon pwoblèm ankò. So, pwoblèm ou vin kreye la kounye a, ou vin rann moun nan, kòmsi m ta di w, vin pa pran w, kòmsi m ta di w se yon moun ki renmen l vre. Paske si w ap aji san konsyans, sa vle di w pa gen lanmou nan kò w. Paske jan w ap vin reyaji ap vin montre ke w pa kè, e konsa moun nan ap resevwa l. Paske se sa egzakteman lè yon moun pa gen konsyans, otomatikman e konsa l ye. Ou konprann? E konsa w reyaji. Paske si w ap viv ansanm avèk yon moun, ou pa kè pou sa moun nan di, ou pa kè tou. Kòmsi m ta di w lè moun nan ap soufri avèk yon bagay, lè moun nan bezwen yon bagay, ou kòmsi m ta di w lè moun nan bezwen pale, ou kòmsi, e jis nan yon relasyon ansanm avèk yon moun, li pa ka fonksyone yon sèl bò. Ou konprann? Rezon ki fè l pa ka fonksyone yon sèl bò, se paske yon sèl moun pa ka nan yon relasyon. Se de moun ki fè relasyon, ou konprann? Paske si se de moun ki fè yon relasyon, e pa ka kòmsi m ta di w se yon sèl moun ki an priyorite, e pa ka se yon sèl moun k ap gouvène, se pa ka se yon sèl moun ki toujou an kontwòl. Ou konprann? Otomatikman ou nan yon relasyon ansanm avèk yon moun, fòk ou ka bay moun nan chans tou pou l pale, epi tou pou kòmsi m ta di w sa l ap di fòk ou ba l valè tou. Ou konprann? Paske se konsa relasyon fèt. Relasyon e pa yon bagay kòmsi m ta di w ki just fèt otomatikman, yes, se yon moun ki gouvène l, se yon moun ki nan tèt, se this, that, lòbèy. Se nou de k ap viv ansanm. Si ou gen santiman, m gen santiman, ou gen feeling, m gen feeling, m ka santi yon bagay, ou santi yon bagay, sa vle di m dwe respekte w, ou respekte m, se sèl fason nou ka viv ansanm. But si li pa ka konsa, pa gen relasyon. But sèl konsèy m te ka ban nou, pou nou jere relasyon, fòk nou ka mete tèt nou alèz pou nou pale ak whatever moun ki bò kote nou an. Paske pou w renmen yon moun ki bò kote w, jan m sot di l talè a, fòk ou kapab bliye tèt ou. Ou konprann? Pafwa, men m pa di w bliye tèt ou nan relasyon. Ou konprann? Paske lè w renmen yon moun, ou dwe moun nan pou w renmen l. Paske lè w renmen yon moun, fòk ou tande l, fòk ou konprann li. Epi, se sèl fason ou ka montre moun nan ke w kè pou li. Ou konprann? Ba yon moun lajan osinon achte whatever jan w vle di l la, sòti. Sa yo, se bagay ki konte nan yon relasyon. Ou konprann? But vrèman bagay ki pi enpòtan, se lè kòmsi m ta di w ou ka met madanm ou osinon mari w chita and then pou poze l kesyon, pale avè l, and then ou poze l, mande l èske l oke. Pafwa e pa anpil nan nou ki fè l. Se sa ki koz pwoblèm nan. Moun nan li pa yon wobo kòmsi m ta di w li just yon pyebwa l kanpe and then nou expect pou moun nan oke everyday. Pafwa tou, gen moun ki pase move moman, gen moun ki pase move jounen, gen moun ki pase al travay epi yo pase yon move jounen travay, ou konprann. Yon sèl bagay yon moun ki renmen l ka fè pou li, se jis rele l nan telefòn, osinon text li, mande l kòman jounen l te ye, osinon kòman l ye. La, otomatikman, moun nan ap gen yon lajwa nan kè l paske l ap wè gon moun ki panse ansanm avèk li. But, nou menm, nou pa fè l. Epi sa k funny ladan l ankò, men ke moun nan ta gen yon lòt moun ki fè l, epi sa otomatikman vin kreye yon pwoblèm. Ou konprann? Sa yo se bagay kòmsi m ta di w ki sipoze fikse lakay nou. Ou konprann mwen? Tank nou ka viv a konsyans nou, nou vin wè kòmsi m ta di w nou tout ka viv ansanm, p ap gen ankenn pwoblèm nan vi a. But lavi a pa konplike non, but se nou ki konplike l nan fason nou konplike l, se jan n ap panse. Si nou fikse jan n ap panse, nou panse ansanm avèk yon lespri pozitif, nou otomatikman ap aji ansanm avèk konsyans nou. E pa anyen sèlman li ye, ou konprann. Fòk nou ka gen konsyans lan lakay nou, fòk nou devlope l, fòk nou al dèyè l, fòk nou konn kisa l ye. Al chache konnen egzakteman kisa konsyans ye lakay ou. Ou konprann? Paske nou tout genyen l lakay nou. Pa gen anyen ki fonksyone san konsyans. Depi w pa genyen l, sa vle di ou konplètman pa moun. Se konsa l ye, ou konprann? Si w nan yon relasyon ansanm avèk yon moun ki pa gen konsyans, ou ka menm just otomatikman, si w vle, ou ka tiye tèt ou. Paske se konsa w pral feel otomatikman chak jou. Ou konprann? Yon moun ki pa gen konsyans nan whatever relasyon li a, sa se yon grav pwoblèm. But guys, mwen di nou mèsi anpil. E sa fè m di nou m fè chanèl sa pou m pale ansanm avè moun ki vle chanje lavi yo, moun ki vle, kòmsi m ta di w, chanje lide yo, chanje lavi yo. Mèsi anpil, so, jan m te di nou an, moun ki bò kote nou an, fòk nou konnen egzakteman kòman pou nou trete l. Paske si nou pa konn kòman pou nou trete l, nou p ap janm konnen avèk ki moun n ap viv. Epi yon lòt ti konsèy m ap ban nou ankò, whatever moun li ye a, kit li se yon moun nan fanmi nou, whatever relasyon w genyen avèk whatever moun nan, so, pou w ka jere relasyon sa, ou dwe moun sa menm respè ou vle pou moun nan ba ou a, se menm li menm pou ba li, pou w ka jere relasyon sa. Paske se konsa yon moun jere whatever relasyon li a. So, sijè jodi a se te pou nou pale, pou nou esplike w, pou nou ba ou ide pa m, and then kòmsi m ta di w men kòman m wè l li t ap fè sans si nou ta jere relasyon nou sans konsa. So, si nou renmen videyo a guys, nou mèt comment epi di sa nou panse. E mwen vrèman apresye tout moun ki gade premye videyo a epi ki subscribe sou chanèl mwen an. Mwen di nou mèsi anpil. So, m ap toujou vini chak jou and then pou m fè yon fason and then pou m vin pataje ide m ansanm avèk nou. So, mèsi a tout moun. Mèsi anpil.